Medam mesye, nan kad operasyon lapolis ap mennen rive sou bawon plèn nan, sèt fwa si se bèl e byen konfime, tout medya, tout radyo tradisyonèl ap pale de enfòmasyon sa a. Ebyen, Lanmò 100 jou ki nouvèl, plip plip, ebyen nèg yo te bezwen fè eleksyon, yo vle fè eleksyon, ebyen jodi a la nèg yo kòmanse ap mache sou ti mesye Viv Ansanm yo. Ebyen premye towo yo pran se bawon plèn nan Lanmò 100 jou, anpil gason tonbe yo pa leve. Ebyen jan m di nou an, Lanmò 100 jou nou konnen ki gen yon gwo kay li fè pou l te kapab inogire nan novanm k ap vini la a. Ebyen malerezman pou bawon plèn nan, kay la pa inogire, lapolis anvayi bawon plèn nan nan kad operasyon. Ebyen medam e mesye, komisè Muscadin kòmanse ap fè anpil pale anpil paske non komisè Muscadin parèt nan lis kandida ki ta sipoze ale nan eleksyon pou pòs prezidan. Èske se yon lis ki otantik? Paske genyen jounalis, èske se jounalis m kapab di, Ti Koze ak Lin ki gen yon dam ki fè emisyon Ti Koze ak Lin, m pa konn non l vrèman, ki kòmanse ap voye boulèt sou komisè Muscadin, kòmkwa komisè Muscadin pa gen okenn lang li pale. Èske komisè Muscadin kapab reprezante peyi Dayiti? Se kounye a n ap wè, medam e mesye, ènmi peyi a se pwòp pitit li. Èske nan moman nou ye la a, se pa komisè Muscadin ki ka anpeche ti mesye Viv Ansanm yo anvayi Nip? Donk, prèske depatman Nip lan e menm Gran Sid la t ap gentan sou kontwòl Viv Ansanm. Ebyen, nou bezwen yon nèg konsa. Nou pa bezwen nèg ki pral nan pale fransè. Nou bezwen yon nèg ki gen devouman, yon nèg ki kapab kraze gang ki gen nan peyi Dayiti. Ebyen, komisè Muscadin, depi l vle, li gen volonte pou l al nan eleksyon. Mwen menm, se premye moun k ap vote komisè Jean Ernest Muscadin. Medam e mesye, ann tande sa, n ap tounen. Bandi Jeff Gwo Lwa, bandi Jeff Kanaran retounen pran yon gwo kou nan Laskawobas. Ebyen moun Laskawobas frape bandi Taliban yo yon lòt fwa ankò. Plizyè jenn gason ap benyen nan san yo, divès ladan yo pran bwa kale, san konte brigadye Laskawobas ki sakaje divès ladan yo anba kout bal avèk lapolis nan zòn Laskawobas ki genyen dwòn yo anlè k ap batay avèk gang sa yo. Ebyen soti yè pou rive jodi a, chèf gang Jeff Gwo Lwa pèdi yon pakèt sòlda. Ou pral tande enfòmasyon puiske nou prale dirèkteman nan Laskawobas avèk 2 moun ki sou tèren an ki pral ba ou detay e ba w enfòmasyon sou sa k ap pase nan Laskawobas nan moman n ap pale la pèp ayisyen. Men byen avan nou vanse nan dosye Laskawobas la, fòk nou di w ke siklòn Melissa kontinye ap frape peyi Dayiti. Siklòn Melissa li fè kèk ti dega wi Ayiti la. Li fè kèk dega ke nou pral pataje ansanm avè w talè konsa. Ou pral tande ki kantite dega siklòn Melissa li menm li fè an Ayiti. Ou pral tande nan ki zòn ke siklòn sa li menm li fè plis dega. Se yon siklòn nan moman n ap pale la ki poko fini. Ayiti kontinye ap resevwa gwo van, li kontinye ap resevwa lapli, sitou nan zòn sid la, se youn nan kote siklòn nan plis frape. Talè konsa nou pral pataje enfòmasyon sa yo avè w paske li vrèman enpòtan pou konnen sa k ap pase Ayiti avèk siklòn Melissa. Men byen avan nou vanse, mwen p ap bliye voye yon salitasyon spesyal pou chak grenn nan nou. Mwen konstate genyen anpil zanmi k ap mande nou kontak Zelle Djakout Nouvèl la, y ap mande nou pou nou ba yo kontak Zelle nou. Men nou poko gen Zelle la, nou kapab pataje Zelle la nan emisyon pita a. N ap ba nou Zelle la ki vrèman enpòtan. Paske gen moun k ap swiv Djakout Nouvèl la la, ki konprann ke Djakout Nouvèl la se yon enstitisyon. Lè nou di enstitisyon, nou gen plizyè moun k ap travay sou djakout la. Nou gen repòtè ki pou ban nou imaj, nou genyen plizyè jounalis k ap frape, k ap voye enfòmasyon ba nou. E tout moun sa yo, se revni ki pou fè yo fonksyone, se resous ki pou fè yo fonksyone. Ebyen gen moun k ap swiv nou lontan ki konprann sa yo enpòtan e ki chwazi fè yon jès avèk platfòm nan, nou apresye sa. Se sa k fè jodi a, mwen chwazi voye Zelle la ba anpil nan nou. Byen ke nou p ap ka pataje l la, n ap pataje l pita. Branche pita, epi. n ap pataje kontak Zelle la. Nou genyen plizyè ane depi n ap fonksyone avèk Djakout Nouvèl la, nou pa janm pataje kontak Zelle. E aprè plizyè demand, nou ap chwazi fè sa pita, n ap pataje l, se enpòtan. E nou di mèsi, mèsi enfiniman avèk tout moun sa yo ki toujou la ap sipòte Djakout Nouvèl la. Gen de moun ki toujou voye salitasyon spesyal. Nou apresye sa. Nou ap vini tou avèk yon kontak kote ke moun sa yo, yo kapab fè mesaj yo pase sou Djakout la. Ou ka gon bagay ke ou vle di, yon mesaj ke ou vle fè pase, sitou sou platfòm Djakout Nouvèl la, nimewo sa ap disponib kote ke nou kapab ekri, nou kapab voye vwa nou, epi nou kapab fè yo pase sou Djakout Nouvèl la. Se enpòtan. Mèsi tout moun, e pa bliye kite yon like anba videyo sa. N ap balanse rapidman nan Laskawobas pou nou di w kisa k ap pase nan moman n ap pale la. Ebyen pèp ayisyen, an nou tande enfòmasyon, an nou tande koze nan Laskawobas. Plizyè dizèn bandi tonbe, men malerezman nan kan fòs de lòd yo, ebyen ta genyen 3 ki blese lejèman, pami yo 2 manb otodefans avèk yon polisye ki ta touche pa bal e ki al pran swen k al merite, jan nou di lan, men trè lejèman. Yè, jounen an te trè mal pase pou mesye bandi yo, piske fòs de lòd yo ki genyen ITAG, SWAT, IDMO e mele avèk fòs otodefans yo, ebyen yo atake bandi yo sou twonson ki relye Laskawobas a Mirbalè. Bilan li vrèman lou bò kote bandi yo ki viktim anpil, anpil, plizyè dizèn bandi tonbe, men malerezman nan kan fòs de lòd yo, ebyen ta genyen 3 ki blese lejèman, pami yo 2 manb otodefans avèk yon polisye ki ta touche pa bal e ki al pran swen k al merite, jan nou di lan, men trè lejèman. Donk sa pase yè? Wi, yè 27 oktòb 2025 lan, sou twonson ki relye Laskawobas a Mirbalè. Lòske nou konnen bandi yo toujou an grann kantite, èske rezilta operasyon sa ki fèt lan se paske se tout inite lapolis yo melanje avèk otodefans yo ki fè on sèl kont bandi ki bay rezilta sa? Èske nou kapab di l konsa? Wi, e yè la se yon konsòsyòm de plizyè inite, jan n sot site l Wendel, donk SWAT, IDMO, ITAG, IDMO, epi fòs otodefans di kote de Bèladè Laskawobas e Mirbalè. Donk se tout yon konsòsyòm ki mete ansanm e ki al mennen operasyon sa a sou twonson Laskawobas e Mirbalè a e ki sòlde avèk rezilta ke nou sot ba w la, bilan ki trè lou pou bandi yo yè 27 oktòb 2025 lan nan kad operasyon sa a. E sa pou nou presize, se ke se yon ofansif, se ke se pa bandi yo ki atake fòs de lòd yo, men se fòs de lòd yo ak otodefans yo ki mennen yon atak ofansif kont bandi yo sou zòn sa a. Se yon operasyon, sa n ta ka di, se fòs de lòd yo avèk otodefans yo ki ale a lofansif. Men fò n presize, sou twonson ki relye Laskawobas a Mirbalè, li pa janm osi fasil pou ke se bandi yo ki atake. E trè souvan, se fòs de lòd yo avèk otodefans yo ki atake bandi sou twonson ki relye Laskawobas a Mirbalè. Kontrèman ak jan sa konn fèt nan Mirbalè, kote se bandi yo ki souvan konn ap chèche deloje fòs de lòd yo, men pou twonson Laskawobas e Mirbalè an, se toujou fòs de lòd yo mele avèk gwoup otodefans yo ki souvan atake bandi yo, menm jan sa fèt yè pandan jounen an, kote bandi yo, jan nou di w li an, yo tonbe anpil, men malerezman gen de moun tou nan fòs otodefans yo ki sanse blese lejèman. Donk, an tèm de presizyon, se fòs de lòd yo ak otodefans yo ki atake bandi yo, piske mesye yo vle pran kontwòl, reprann tèritwa yo ki, m ta ka di bandi sa yo, yo menm yo te okipe. Donk, sa ta vle di mesye yo gon kote yo regwoupe yo ki fasilite atak sa a kont yo. Yo gon baz kèlke pa, yo gon kote yo kantone? E nòmalman, pa egzanp, sou wout sa ki Mirbalè a Laskawobas, e kisa bandi yo fè? Yo drese de barikad. E se de barikad, pa egzanp, e kote yo mete popilasyon an deyò, e pa egzanp, yo konn jwenn de materyo, pa egzanp, siman, e tout lòt materyo ke w konnen ki ta ka sèvi nan konstriksyon, ebyen, yo drese de barikad. E jan n sot di w li, Wendel, se ke pou Laskawobas, e bandi yo pa ase souvan fè de atak, fè ale a lofansif. Donk se Laskawobas ki toujou atake yo. Men kounye a, pou pwoteje tèt yo, ebyen, nan wout yo, yo drese de barikad. Pa egzanp, nan zòn Senmaten, kote batay, kote anpil bandi tonbe yè, ebyen, fòs de lòd yo avèk otodefans yo, ebyen, se de barikad ke yo brize, oke, pou ke yo ale atake mesye yo. Donk, se konsa yo fè l, yo drese de barikad pou limite yo pa rapò avèk komin Laskawobas, e se la, ebyen, fòs de lòd yo, yo menm, y ale atake yo. E Sterlin Marcelin ki responsab Sant Nasyonal Metewoloji, ebyen li bay detay konsènan siklòn Melissa k ap ravaje peyi a, ki nan fè gwo dega nan plizyè depatman e anpil lòt depatman sou alèt, medam mesye, nan peyi Dayiti. Alò, ban m pote enfòmasyon sa yo pou nou avan, kote Sterlin Marcelin ap bay detay konsènan ravaj siklòn ki vire an ouragan ap fè gwo dega nan peyi Dayiti. N ap tounen, rete branche. Modèl nou yo, donk sa pèmèt ke nou kapab plis ou mwen si ke Ayiti, kòm Kiba, kòm Jamayik, e patikilyèman Ayiti, donk nou menm n ap pale pou li. Donk l ap resevwa nan kouran jounen jodi a e aswè a jiska demen tout yon seri de band pasan, sètadi de band spirale k ap vire otou de sistèm nan e k ap kontinye pwovoke lapli patikilyèman sou gran sid la. Se sa k fè depi yè tou nou te an mezi pou nou te kapab mete Grandans e Sid te nan kondisyon de vijilans. Alo? Kòman gen kondisyon met Alo? Alo? Wi, nou te pèdi. Wi, wi, ou mèt pale, direktè, n ap swiv ou. Wi, wi, donk gen kondisyon metewolojik ki fè ke NIP oblije sou kondisyon de vijilans wouj paske vrèman gen de bann pasan, gen de bann, gen pakèt nyaj k ap monte sou kote nò ès sistèm nan e k ap pral afekte peyi Dayiti. Donk, atann nou ke pou gen vrèman de, pa menm jan a la Jamayik, men kanmenm, patikilyèman lapli e osi gwo lanmè ki kapab sètènman afekte kot yo. Donk, dikou, n ap atann nou, kòm mwen di w li, avèk gwo lapli, lapli sa yo kapab vrèman pwovoke inondasyon, patikilyèman pou rejyon Nip, Grandans, Sid e tout rès fasad nò peyi Dayiti, depi avanyè ke nou elve li o ran de vijilans oranj, paske sistèm nan, lòske li vire sou Kiba, li gen, li an mezi pou li enpakte zòn sa yo. Donk, dikou, lanmè ap move, se sa k fè tou, de konsè avèk Semana, tout entèdiksyon de navigasyon maritim te entèdi, e evantyèlman osi, donk, mwen kwè ke l'OFNAC te pran dispozisyon pa rapò a ayewopò de Kay pou te pèmèt ke yo sispann aktivite yo pou le moman. Nou konprann jan w ap eksplike a la, direktè, sant move tan an p ap pase sou Ayiti, tan mye, men sa pa anpeche jan ke nou wè gen de rejyon ki ap resevwa dlo, ap kontinye resevwa dlo, èske l toujou ap deplase lantman? 7 kilomèt pa è, sa vle di ke li te, depi yè swa, li te sipoze gentan atake Jamayik, sètadi ke monte sou Jamayik, o ran de siklòn de kategori 5, malerezman, li ankò pi nefas ankò pou Jamayik paske l ap eflere l, donk li pran l depi sou kot sid Jamayik, l ap eflere kot.